Jan n ap gade a la, nou gentan konekte wifi epi nou lanse l mande Aiza. Ban m reverifye ankò menm jan. Ok, ID a moute ankò. Menm jan gen plizyè etap pou fè yon ID, gen plizyè chemen ou kapab pase. Gen plizyè tip de telefòn tou. Sa vle di gen fason ou ka pase, se pa la ou pral pase pou aktive TalkBack. Menm jan tou gen plizyè lòt fason nou ka pase. Sa vle di ke nou pral pase yon fason ki pi fasil, ki pi rapid tou. Ki se apèl ijans, emergency. Nou fè 911, nou konpoze. Peze sou kontak. Menm jan n ap gade a la, nou rantre nan pati kote nou kapab fè apèl la, nou ka add yon kontak, nou ka fè nenpòt sa nou vle la apati de bay apèl la. Jan nou wè a la, menm jan kòd sa yo m te bay yo, gen yo nan liv la, m pral antre yo nan kòd sa yo, k ap pèmèt mwen pase pou m antre nan paramèt telefòn nan pou m al fè sa m pral fè. Se etwal dyèz, etwal dyèz, 46 36, dyèz etwal, dyèz etwal. Otomatikman, l fin voye m nan paramèt telefòn nan. M pran batri enfòmasyon. M peze retou. Nòmalman, l al voye m nan paramèt telefòn nan dirèk. Yon fwa m nan paramèt telefòn nan, menm jan m di nou, fè yon ID, se dezaktive sekirite k sou li a. Yon fwa sekirite k sou li a fin dezaktive, m ap gen aksè otomatikman, m restart telefòn sa a, l p ap gen ID sou li ankò. Kounye a n ap pati pou n dezaktive sekirite k sou li a. Menm jan m te di nou gen, m te ba nou aplikasyon ki espesyalize pou kenbe sekirite Android la. Nou pral chèche oubyen pou n dezenstale yo, oubyen tou m pa konnen dezaktive yo. E pou n kapab fini apati ID. Menm jan n ap desann la, n ap chèche Google Play Service. M pa konnen selon de lang telefòn ou an ye a. L ap ba ou l yon lòt fason. Men pa m nan yon lòt lang. Men abitid, se Google Play Service. Jan n ap gade a la, nou gentan konekte wifi epi nou lanse l mande Aiza. Ban m reverifye ankò menm jan. Ok, ID a moute ankò. Menm jan gen plizyè etap pou fè yon ID, gen plizyè chemen ou kapab pase. Gen plizyè tip de telefòn tou. Sa vle di gen fason ou ka pase, se pa la ou pral pase pou aktive TalkBack. Menm jan tou gen plizyè lòt fason nou ka pase. Sa vle di ke nou pral pase yon fason ki pi fasil, ki pi rapid tou. Ki se apèl ijans, emergency. Nou fè 911, nou konpoze. Peze sou kontak. Menm jan n ap gade a la, nou rantre nan pati kote nou kapab fè apèl la, nou ka add yon kontak, nou ka fè nenpòt sa nou vle la apati de bay apèl la. Jan nou wè a la, menm jan kòd sa yo m te bay yo, gen yo nan liv la, m pral antre yo nan kòd sa yo, k ap pèmèt mwen pase pou m antre nan paramèt telefòn nan pou m al fè sa m pral fè. Se etwal dyèz, etwal dyèz, 46 36, dyèz etwal, dyèz etwal. Otomatikman, l fin voye m nan paramèt telefòn nan. M pran batri enfòmasyon. M peze retou. Nòmalman, l al voye m nan paramèt telefòn nan dirèk. Yn fwa m nan paramèt telefòn nan, menm jan m di nou, fè yon ID se dezaktive sekirite k sou li a. Yn fwa sekirite k sou li a fin dezaktive, m ap gen aksè otomatikman, m restart telefòn sa, l p ap gen ID sou li ankò. Kounye a n ap pati pou n dezaktive sekirite k sou li a. Menm jan m te di nou gen, m te ba nou aplikasyon ki espesyalize pou kenbe sekirite Android la. Nou pral chèche oubyen rapid pou n dezenstale yo oubyen tou m pa konnen dezaktive yo. E pou n kapab fini apati ID. Menm jan n ap desann la, n ap chèche Google Play Service. M pa konnen selon de lang telefòn ou an ye a. L ap ba w li yon lòt fason. Men pa m nan yon lòt lang. Men abitid, se Google Play Service. Men jan n ap gade a Google Play Service. Sa li menm li gen aksè, se li ki espesyalize pou kenbe tout sekirite Google, tout sèvis Google ou fè atravè de kont Google. Se li ki espesyalize pou kenbe tout bagay sa yo. Menm jan n ap gade a la, m dezaktive l. Sa vle di otomatikman m dezaktive sekirite a. E m pral chèche Setup Wizard ki se yon lòt ankò ki espesyalize pou sa. M fè menm jan an, m ap avanse. E jan n ap gade a la, m gentan fèmen tout sekirite m gen pou m fèmen yo. Otomatikman la m pral verifye pou m wè sekirite m yo fèmen. Ok, pou m verifye sekirite m yo fèmen, m pral nan sekirite menm jan an, m pral nan phone administrator. Ok, la a li vide. Sa vle di tout sekirite m yo fèmen. M verifye ke tout sekirite m yo fèmen. Otomatikman tout sekirite yo fèmen. M ka redemare telefòn sa a ke l p ap gen ID sou li ankò. Sistèm sa e pou LG sèlman disponib. Gen kèk Android tou konn konsa. Kòm otomatikman telefòn nan nan men w, depi w lanse l pa ba w etap sa. Ok, jan n ap gade a la. Bon, lanse. Sa vle di gen yon grenn bagay ou bezwen konnen. Si telefòn nan gen ID sou li, otomatikman, ou lanse paramèt sa, l ap mande w pou gen yon wifi. Men otomatikman, li pa gen yon wifi. Konekte l, mande w pou fè swivan, ID a soti. Jan n ap gade a la, ID a soti, yo mande w pou met non, swivan, nou p ap met kòd, scan anyway, nou p ap skane, n ale, n ale. A la ID fèt.